Ou sou chanèl paw la, pa bliye abòne avèk chanèl la pou tout enfòmasyon k ap pase an Repiblik Dominikèn. Jodi a nou pote yon videyo pou ou ki gen anpil enpòtans paske se yon videyo ki fè anpil pale sou rezo sosyo yo. Li fè anpil pale nan mitan pèp ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Sa te pote anpil moun fache konsènan deklarasyon nouvo prezidan a dominiken an te fè Luis Abinader. Li te pale nan mikwo anpil jounalis konsènan relasyon diplomatik li avèk peyi Dayiti. Sa, deklarasyon sa, li pa t rete byen nan zòrèy Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo. Men kisa prezidan an li te di an espanyòl. Mira, el problema es que el gobierno dominicano no tiene un plan en relación con Haití, un plan en ningún orden. Ellos podrán mandar o enviar tropas, como nosotros le hemos dicho en muchísimas ocasiones, si tenemos un ejército, ¿para qué es ese ejército? No estamos esperando una invasión de Estados Unidos, no estamos esperando una invasión de Venezuela. Lo que nosotros tenemos es que controlar la frontera. Ahora, lo que hay que decir claramente es que Haití hoy es un país inviable. Haití es inviable. Y la comunidad internacional no le puede dejar a la República Dominicana solamente atender los problemas sociales y de orden público a Haití. Li te di ke Ayiti se yon peyi pòv nan tout Amerik la. Li pral pran yon pouvwa nan yon peyi ki fin kraze anba kowonaviris. Prezidan Danilo kite peyi a ba li yon fason totalman kraze. Sa vin pèmèt ke li pral travay anpil pou remonte ekonomi peyi a. Li te menm pouse pou l te di ke li pral mekanize, oumwen dominikanize tout travay ki nan peyi a. Nan sans sa, ta sanble pral gen plis aksè pou Dominiken yo travay ke etranje yo. Li te di li pa kapab pwodui kantite pwodiksyon pou Repiblik Dominikèn epi pou l ap pwodui pou Ayiti ki pa gen anyen ditou. Se yon peyi ki depouvi de tout bagay, se sèlman voye ba li, voye ba li, voye ba li. Sa te pouse l mande sekou avèk kominote entènasyonal yo pou yo kapab ede l pote pwoblèm peyi Dayiti. Paske ta sanble gen twòp Ayisyen deja nan peyi a, epi pou l ap pwodui manyòk, bannann, zaboka, sitwon, mango, ze avèk lòt kalite pwodui alimantè pou l ap voye ann Ayiti, se twòp bagay pou li. Ebyen, daprè deklarasyon Luis Abinader, sa te pouse anpil Dominiken aplodi l e dakò avèk li, sitou ay Dominiken ki pa tèlman dòmi kole avèk Ayisyen yo an Repiblik Dominikèn. Alò, se pa yon deklarasyon ki pral mete lavi Ayisyen yo an je, paske la majorite Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, se son dè Ayisyen ki kreye pwòp antrepriz yo, ki kreye pwòp mwayen pa yo pou yo reponn avèk bezwen pa yo. Le minimòm nan, se li menm ki travay avèk Dominiken yo. Alò, nan sans sa, nou te vle fè anpil moun petèt ki fache kont prezidan, daprè diskou ke l te fè nan mikwo anpil jounalis yo, se pa yon diskou ki angaje peyi Dayiti. Paske Ayiti li dwe sou responsab prezidan Jovenel Moïse, sa vle di ke prezidan Luis Abinader pa ka responsab Sendomeng epi an menm tan pou l responsab Ayiti. E se yon pirman verite, Ayiti se yon peyi totalman ki depouvi de tout bagay. Alò se deklarasyon sa ke li te fè nan mikwo jounalis yo. Nou te pote videyo sa pou ou pou nou te ka eklèsi anpil Ayisyen petèt ki pa t konprann kisa l te di nan entèvyou a. Pa bliye ou sou chanèl pa w la. Ou sou chanèl pa w la, pa bliye abòne avèk chanèl la pou tout enfòmasyon k ap pase an Repiblik Dominikèn.